zen. Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Coucou mes amours, jodi a nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la ou sou chanèl paw la, chanèl Gaby Family Production. Pa bliye abòne ansanm ak chanèl la, kite yon ti kòmantè pou nou, j'aime paj lan, toujou aktive ti klòch lan, chak videyo nou lage pou ka wèl an premye. Poukisa lap kriye a poul kite epav la sal kòl. So bon m pa konnen ou konnen li pa tap ka pa kriye mezanmi bagay la bagay la yo frapel. L'amour, l'amour. Mwen menm nan plas li m pa tap kriye. So ou wè chak moun son moun mwen m tap met grenn nan dada m pou m te kanpe e pou m te fè sòt pa ban m bay vag tande m bay vag. Bon mwen menm. M son moun, kouraj mwen m pa konn kote m jwenn li. Detèminasyon m so, anfen, odas mwen. Poukisa lap kriye a poul kite epav la sal kòl so bon m pa konnen ou konnen li pa tap ka pa kriye mezanmi bagay la bagay la yo frapel. L'amour, l'amour. Mwen menm nan plas li m pa tap kriye so ou wè chak moun son moun mwen m tap met grenn nan dada m pou m te kanpe e pou m te fè sòt pa ban m bay vag tande m bay vag bon mwen menm m son moun kouraj mwen m pa konn kote m jwenn li detèminasyon m so anfen odas mwen moun sa yo pa mwen menm m son lòt bagay mwen m toujou di sa ban m ba nou yon konsèy tou tout sa nou wè ki rive nan lavi nou ki son mal pran l fè l sèvi nou yon opòtinite pou n sòti tèt nou. Sispann chita kriye pou pwoblèm nou genyen an. Pwoblèm nan se ou k domine l. Se ou k gen pwoblèm nan, e pa pwoblèm nan k genyen w. Se ou k dwe domine pwoblèm nan. Ou konprann sa m di w lan? So w pa ka kite pwoblèm nan fin avè w, ou pa ka kite pwoblèm nan domine w, ou pa ka kite l depase w. Se ou menm ki pou depase pwoblèm nan. Se yon konsèy m ba nou. Yon konsèy pa yon obligasyon. Se si w vle pran l. Se si w vle mete l an aplikasyon. Men eseye pou w wè. Ou wè lè w gen yon pwoblèm, Fednaelle m ap pale avè w, oke? Paske w kriye twòp. Ou pa manje, ou chita yon kote, ou pa manje, ou pa vle bwè anyen, ou pa vle repoze, ou pa vle rilaks ou. So, w kriye twòp. Silvouplè, pwoblèm ou genyen an se ou k pou depase. Dayè sa k fèt nou pa ka defèt li, li fèt deja. Se tankou mwen menm, si Jan Lala te ka leve, m te ka bay lemonn antye pou m te leve l. Men se byen domaj moun mouri, rete moun mouri nèt. Lè moun nan mouri se sèl Bondye, si Bondye vle l retounen sou latè beni. Quitter les morts, c'est venir les morts. Ya, yap foure l nan tou an, lap, lap. Bon, jan nou sot tande la timoun, mwen te kite nou tande yon ti bout nan eke eke e wap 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 gen pou m pran wi pou m santi m alèz avèk tout kè m mwen pale de li avèk tout kè m ok paske se yon fanm li. E mwen menm sa m t ap di se paske gen de sitiyasyon se yon jenn fi ki chwazi mete tèt ou ladan l. Sa k fè m di sa mwen menm m s on jenn fanm tou. M s on jenn fanm, m s on manman pitit, m s on, kòman m te ka di sa? Men Depi on fi, mwen m konsèy m toujou bay nenpòt jenn fi, ou avèk on nèg, ou konnen nèg lan se on mesye marye li ye, w ap fè, w al nan relasyon avè l mete prezèvatif. Paske pi devan se pa ni ou menm, ni nèg lan k ap peye konsekans lan, se timoun yo ki viktim. Se yo menm le pli souvan sosyete ayisyèn nan rejte. Se yo menm sosyete an konsidere kòm bata. Se yo menm sosyete an kòm konsidere jan nou toujou di l lan, pitit deyò. Pa janm gen okenn, pa gen okenn fanm ki pral di m ke li fè yon pitit pou yon nèg, yon mouche marye, ke li janm santi l alèz vre. Pe enpòt nan nivo li te ka renmen nèg lan, pe enpòt nan nivo nèg lan te ka renmen l tou. Ok? Mwen menm sa m ap di Fednaelle, sa ki pase an, so li gentan pase. E li fèt, moun ki plis antò an lan se Fednaelle paske li te gentan konnen Strong te marye ok li te nan epi li menm tou li te gentan aksepte kite Strong konnen ke li te gen fiyanse li te gen nèg gon seri de pase lè w avèk yon nèg ou pa kite nèg lan fin konnen yo de ou paske pi devan yo pral jouman sa yo pral retounen kont ou mwen menm sa m te ka di yo sa m te ka di yo. Ou te gentan aksepte ou te pran moun nan li te gen madanm si kounya l aksepte l vire do l kite w 2 timoun yo pa pral fè l retounen e avili moun nan sou rezo sosyo yo se pa nèg lan wap fè mal lap toujou jènjan e nèg lan son aktè li ye lap toujou jwenn fanm kap kouri nan dèyè l kap toujou renmen l ou menm kisa w vle fè ou jis ap kite eritaj pou pitit ou. Wap paske sa ki genyen sou entènèt lan menm lè w ta vin efase l menm lè w ta efase yon odyo w te gentan voye gon moun ki gentan anrejistre l e 5 an 10 an pli ta lè pitit ou kòmanse gen konesans kòmanse gen laj de refleksyon yo lage l nan lestomak li so lè sa se ou menm li pral kondane. Paske gon seri de bagay ki rele vi prive ki rete anndan sak fèt nan Carimi li sak fèt nan Carimi ret nan Carimi. A vle di ke gon pil bagay la ki ap pase la si w pa tap agase si Fednaelle pa tap agase Strong gon pil bagay ki pa tap janm soti. E fanm pa janm fin gen rezon devan gason. Gason toujou jènjan, fanm toujou bouzen. Se sa ki toujou, se sa l toujou ye. Alò, Fednaelle, mwen menm konsèy m tap ka ba ou, bay rezo sosyo a yon ti poz. Si w gen vi prive w, jere l, jere lavi pitit ou, bay rezo sosyo a yon ti poz.